Non pa m se Obed John Peter e m ap travay avèk Fabimage Studio pou nou kapab pote lakay ou bon nouvèl. Enben jodi a la se yon gwo evènman ki te gen nan komin Chadonyè, kote ke yo t ap enstale direktè jeneral koze dlo LVTH nan komin nan. Enben moman rive la pou nou al fè yon ti pale ansanm avèk mesye sa, letan kite nou di l bèl bonjou, kòman w ye? Bonjou John Peter, bonjou kameramann nan, e se yon plezi pou Dominique Michel jodi a la pou l resevwa nou nan biwo SAEP la. Se biwo sa a definitivman ki pral desèvi kominote Chadonyè a e konstriksyon biwo sa a fèt pa LVTAS, yon ONG e ke tout moun konnen nan peyi a, ki rann peyi a anpil sèvis. Mèsi, men antretan n ap pale la, ou konnen gen anpil moun ki ta renmen konnen reyèlman kiyès ou ye, èske w ka fè yon ti brèf prezantasyon de ou menm? Ok, non pa mwen se Dominique Michel, m se pitit tè Chardonnière, papa m te rele Joanne Michel e manman m te rele Epsila Benjamin. Mwen fè etid primè mwen Chardonnière, nan lekòl nasyonal Chardonnière. M fè yon bòn pati etid mwen nan kolèj Sen Chal e m fè yon pati nan lise a. E etid inivèsitè mwen, mwen fè l Okay, nan inivèsite Infojus des Cayes, m aprann syans jiridik. Answit, m gen yon fòmasyon depi 21 an m pran, depi an 2001, m 22 zan, ki se konstriksyon batiman. Mwen fè l nan yon enstitisyon yo rele JB Damier, ki se premyè ekòl teknik pwofesyonèl ann Ayiti. E se yon plezi pou mwen pou m mete konesans mwen o sèvis kominote. Ok, jodi an la 30 septanm, yo enstale w ofisyèlman kòm direktè Reglo, direktè LVTAS pou bay sèvis ou nan komin nan. Kòman w resevwa jou sa? Kòman w wè jodi an yo ofisyèlman enstale w? Kòman w konprann sa? Ok, se yon plezi pou mwen. Premyèman, fò m di w, se pa o aza yo fè chwa de mwen menm nan. Se sou yon baz de konkou mwen te elijib. Apre elijibilite mwen, LVTAS te pran leswen pou l te fè fòmasyon pou mwen, pou l te fòme m, paske dlo tout moun konnen dlo se lavi, nenpòt ki moun pa ka fè jesyon dlo. E yo te fè fòmasyon, aprè fòmasyon an, kounye a yo te vin chwazi yon dat bitwa ki se jodi a la pou yo te enstale m, pou m mete an aplikasyon tout metodoloji yo ban mwen yo ki pou pèmèt mwen fè yon bòn jesyon de dlo potab Chadonyè a. Premyèman, se pèmèt dlo a rive de bòn kalite nan wobinè chak moun. Dezyèmman, kontribisyon moun yo ap bay la pou l tounen sou fòm de sèvis sou yo avèk de kalite. E fòk dlo a rive an kantite lakay, non sèlman an kalite, e fòk dlo a rive an kantite, paske nou konnen ki valè sèvis dlo ki gen pou l bay anndan yon kominote, e pa kont gout, sa vle di, fòk dlo a vini an kantite nan wobinè moun nan, nan lè l dwe vini an, e lè l rive a, fò l rive de kalite, paske yon mikwòb ou ka pran nan yon dlo, sa ka pèmèt li detwi yon kominote, sitou si mikwòb sa li transmisib. Ok, nou pa pran kenbe w twòp, e kounye a la dènye kesyon n ap poze w, ki mesaj ou gen pou chak izaje ki pral gade videyo sa aprè la, e kijan ou ta renmen yo travay ansanm avèk ou pou kapab pou aktivite sa ka perèn nan komin nan? Ok, mèsi Peter pou kesyon an. Se yon kesyon ki vrèman pètinant e ki gen plas li. Kisa m swete? M swete pou popilasyon an konprann ke dlo se lavi. E depi n di dlo se lavi, se ke gen yon pakèt bagay nou pral mete an evidans ki pou pèmèt nou fè jesyon dlo a. E otrefwa nou konnen jan jesyon dlo a te konn fèt. Dlo a te konn rive nan wobinè nou nenpòt kòman. Dezyèmman, sèvis yo pa te kalite. Twazyèmman, si dlo a gen yon pwoblèm, nou pa t gen yon moun fiks pou nou al pote yon plent. E menm lè n ta gen yon moun fiks, moun nan konn pa gen mwayen pou l reponn a bezwen popilasyon. E l'une des raisons ki fè LVTAS te antre nan batay la, pou l te fè entèvansyon sou sistèm nan, e aprè pou l te mete yon sistèm de jesyon ki pou pèmèt dlo a jere jan l dwe jere. Mwen menm sa m vle popilasyon an konprann ke otrefwa dlo a te konn vin nan wobinè lakay ou, ou te konn peye lè w vle. 1. Dezyèmman ou te konn bay yon ti piten. 2. Rive nan wobinè lakay ou, ou te konn peye lè w vle a, m te ka konprann yo. Men kounye a la jan jesyon sistèm nan pral fèt la, m pral mande yo nan tout plan jounalye oubyen lan ki an plan dafè yo, paske chak mezon gen yon plan dafè, nan plan dafè yo pou yo mete dlo a nan plan dafè yo pou yo konnen chak mwa yo gen yon kontribisyon pou yo bay ke nou pral met, nou pral rann piblik trè byento. Ou konprann? Kontribisyon sa a se li ki pral vin pèmèt nou, nou fè jesyon e mete an aplikasyon tout sa Elvetas sot ban nou kòm fòmasyon. Biwo a se sa, SAEP Chadonyè li ye. Se pa, li pa pou Elvetas. Elvetas se yon travay li fin fè, misyon l fini. Mèt douvraj la se lameri, Elvetas se komèt douvraj, Elvetas pral travay de konsè avèk lameri e mwen menm, paske mwen menm se yon kontra yo ban mwen pou m fè jesyon sistèm nan pandan 6 an. Sa ka rive demen si Dye ve yo rezilye kontra a si m pa reponn a egzijans yo. Sa ka rive 3 mwa, sa ka rive 2 zan, sa ka rive tou m fè 6 an, mwen renouvle pa rapò a rezilta. E rezilta a m pa ka bay li pou kont mwen. Rezilta a premyèman, fò l soti de detèminasyon m, detèminasyon ekip mwen genyen ki pral travay avè m nan biwo a, e detèminasyon mèt douvraj la ki se lameri ansanm avèk Elvetas. E detèminasyon prensipal la, endispansab, sansib la, se abòne yo ki pral travay de konsè avè nou, sitou nan kontribisyon y ap ban nou an, pou n ka pèmèt dlo a rive an kantite nan wobinè lakay ou e de kalite. Ok, e GP Dominique Michel, si w ta genyen kèk moun oubyen kèk enstitisyon w ap remèsye, se kiyès yo t ap ye? Premyèman, m ap remèsye lameri ki te ouvri pòt li bay Elvetas antre nan vil la pou l te vin fè yon tèl entèvansyon sou sistèm dlo potab Chadonyè a. Dezyèmman, m ap remèsye Elvetas pou bon travay li de konsè avèk popilasyon an, paske gen anpil enfòmasyon se nan men popilasyon yo pran l, yo travay enfòmasyon yo ki vin pèmèt nou pral gen sistèm nou gen la. Twazyèmman, n ap remèsye Elvetas, espesyalman Enjenyè Hyppolite avèk yon lòt moun ki pase de prezantasyon ki se enjenyè Philippe Eliscar ki se direktè OREPA ki bay tout kontribisyon ki pou pèmèt travay sa a ateri la. Polis Eliscar Philippe la se li ki direktè OREPA Okay. Enjenyè Hyppolite ki sanse se administratè anndan biwo OREPA ki toujou mete l disponib atravè konsèy li yo e ki toujou prè pou l fè dè entèvansyon ki pou pèmèt pwojè sa te ateri. E n ap di tout ekip Elvetas la ki te sou tèren an, nou gen enjenyè Voltaire, nou gen agwonòm Nawoum, nou gen anpil lòt ki te bay tout yo menm, ki te pou pèmèt travay sa ateri e pèmèt konklizyon sa fèt jodi a. E jodi a la e pa lòt bagay se kle biwo a yo te vin remèt mwen ak tout ekip la epi pou n al mete an aplikasyon tout sa yo te ban nou ki pou pèmèt sistèm nan jere menm apre 20 tan. Mèsi Mesye Dominique Michel paske w te chwazi fè antrevi sa avèk nou. Pami yo t ap swiv yon antrevi ansanm avèk John Pipo e GP Dominique Michel. Randevou a se pou lòt semèn. Tchaw!